Kòman nou ye? So m espere ke nou anfòm, se zanmi w la Sash Bonita. So, ou menm ki toujou la avèk mwen, ki toujou gade videyo m yo, ki kòmante, ki like, konnen ke mwen renmen nou anpil. Ou menm ki gade 2 videyo, 3 videyo ki poko abòne a chanèl la, pa neglije abòne a chanèl la, pa neglije like e pa neglije kòmante. So, kòm nou ka wè, envite a toujou la. So, rete branche pou m kòmanse a videyo a. Ok, avan nou kòmanse a videyo a, pa neglije al sou chanèl li an guys. Abòne a chanèl li a ki se Haiti Made Wayne. Sitou pou ou menm ankò ki ta renmen, ki bezwen anglè ou bagay. So ale sou chanèl li a. Chanèl li a an anglè, w ap konprann, w ap enjoy videyo li yo tou guys. So m ap mete chanèl li a nan deskripsyon, m mete link nan kòmantè la, n ap jis klike sou link li an epi nou prale dirèk, epi n ap abòne a chanèl la. Lè nou abòne, pa neglije di se mwen ki voye nou, ke se Sachou ki voye nou. So, ann kòmanse ak videyo. Videyo nou pote pou nou jodi an se kiyès ki konn, kiyès nan nou de a ki konn lòt pi byen. So, ou panse ou konnen m pi byen oubyen m konnen w pi byen? Bon, avan m di sa, fòde m di yon bagay. Yo, what up YouTube? It's your boy Haiti Made Brand. I'm here in a video with my lady over here. She's going to ask me some questions. Ay, ou menm ki pou m pale anglè, ou konnen ou di konsa, si yo al nan abòne a chanèl mwen, so m t ap montre yo ke m pale anglè vrèman. Sa m di la, so, yeah! Bon, m ap gen, sa m ap gen, m ap gen. M konn m konnen w plis ke ou konnen m plis. But nou pral gade. Pa poze m sa w konnen m pa konnen. Ann gade, ann al gade. Ok. Alright. Ou prale first oubyen m prale first? Yeah, ladies first. Are you ready? Yeah, m prè. Are you ready? Yeah, yeah. Let's go, man. I'm gonna win this game. Ok. Ou pral di m ki manje prefere m. Woy. Kèt mesye. Bon, m pap pè di nou, Bonita over here manje tout bagay li jwenn li menm. Depi se nan bouch li antre li manje l. So, li vrèman enposib di manje prefere l. M ka di w manje prefere w, kèt mesye, diri kole, diri pwa nwa kole, sa vle di? Diri kole, diri kole avèk legim. I think that's what it's called. Yeah, I'm gonna go with that. Diri kole avèk legim. Ou manje tout bagay, so si m pa jwenn sa, si m pa jwenn kesyon sa, hey, si m pa jwenn repons pou kesyon sa, e pa mwen, paske ou manje tout bagay. Epi se nan bouch li antre ou manje. So, m pa bezwen. Ok guys, manje prefere m se diri sòs pwa legim. Ou te manke jwenn nou di diri kole. Bon se sòs pwa. Oh wow. Same difference, but okay. Epi tonmtonm. Ah. Whatever, man. Tonmtonm ak kalalou sou m renmen sa anpil. Whatever. Now, your turn. Ha! Ou konprann sa? Ki wotè m? 6-3! Ki wotè m ye? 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 6-3! 6-4. Merci beaucoup. Ki kote 6-4, Leo? 6-4. Depi kilè w te 6-4? Ou vle m pran lisans mwen ba ou? Depi kilè w te 6-4? Èske ou vle m pran lisans mwen ba ou? Depi kilè w te 6-4? Èske ou vle m pran lisans mwen ba ou? M ap ba w lisans mwen ba ou. Ok. Ou vle m pran lisans lan ba ou? Non. M ka montre yo nan kamera tou, wi. Wè, sèlman li panse, li wè konsa w jwe avè l, ou jwe avè l, kòmsi, yeah, e ou di nope, yeah. E konsa w pran. Ok, your turn. Nou 1 a 1 la. Sa vle di ou pèdi, m pèdi. Sa ki genyen ankò? Ann di 0 0, 0 0, yeah. Ki jou m te fèt? M pa mande w ni dat, ni lè, ni ane. M mande w ki jou. M ap mande w de. Bon, ou menm, paske mwen m fèt yon jou madi. M fèt yon jou madi, ou menm ou fèt yon jou mèkredi. Wè. Wè. Oh non, jou lendi ou te fèt. Ou te fèt avan m. E ou fèt yon jou lendi. Yeah. You got it. Yeah. Tèlman li pa bon, jou lendi li ah. Moun lendi pa bon menm. Your turn. Ah. Sa moun lendi genyen? Yo pa bon. Yo pès? Moun mèkredi, moun madi yo pa, moun madi yo, mete, depi ou fèt nan madi ou te al nan anba, nan kòm, fè yon kòmantè di se madi m fèt. Fè konsa. No, fè. Moun lendi yo fè. No. Anyway, nan konnen m p ap viv Ayiti. A ki laj m kite Ayiti? Oh my God, li te di sa. Avèk, a ki laj m te kite Ayiti? I love Haiti. 11, 11 ans. Ou ta pri m. 12 ans. Ou ta pri m. 13 ans. Oh, konbyen chans ou gen ou menm? M pa konprann ou. Ok, 13 ans. Nope. Ok, 10 ans. Nope. M sure de 11 ans. Ou sure de 11 ans? Yes. Final answer. Yes. Ah. I give you one more try. M sure. Nan sa w te di talè yo ladan l. But w ap chwazi youn. Ok, li nan, ok, so, ok. Ok, 13 ans. Mwen sure de 13 ans. 13 ans. Yeah, m ap ba ou l, ou konn poukisa m ap ba ou l la? Paske ou pa t di m konbyen chans yon moun sipoze genyen pou l te fè l, ou te pèdi dè, paske ou te di, ou te di 11 ans, ou te di. Ok, 3 chans, ok. M ap bay 3 chans. Enben w pèdi then. Ok, ah, m konsyan ke m pèdi. Men tou, ou konnen w bay manti. Paske depi lè m te di 13 ans, ou rete. Non, paske ou te gentan try 3 fwa deja. Nope. Ou te gentan 3 fwa deja, a fè m pa. Men se twazyèm fwa m te di 13 ans. You lost the game. Ok, ok, ale. It's only two chances, there's no three. Two chances. Ou gen 2 chwa, 2 fwa epi ou pèdi. Ok. Ok, yeah. Fò konnen tou son sèl ou genyen, w ap fè sa. Ok, m ap gen, I'm still winning. I don't care. Sa bèl, sa bèl, wi, se pou vin nan chanèl moun nan pou m bat li ankò. Ki 3 moun mwen pale plis nan moman an? Ki 3 moun? Mwen toujou pale plis. M toujou pale avè yo chak jou. Chak jou? Yes. Oh, shoot. Papa w. M pa pale de telefòn, pale de telefòn, m pale de tèks. Oh, tèks? Yeah. Oh, e bestie yo, Rebecca, e, kòman rele, Shani, Naika, avèk mwen menm. But m pa text back anyway, so. M pa text ou chak jou. Non, m pa konn twazyèm moun, m pa konn twazyèm moun nan. Oh! Avèk makomò la? Non, non, non. M pa kwè. M ta di makomò la, but m ka di de moun nan, de moun m konnen w text avè yo chak jou. M konnen, m konnen se Rebecca, Naika, epi that's it. Ou pèdi. Kiyès ki twazyèm moun nan? Twazyèm moun nan se marenn, fiyèl mwen, marenn mwen. That's what I just said. Ou di makomè! Makomè ou w ap di se pa li. That's what. Li rele, sa m ap pale la ki se Bella. Li rele Bella li menm. Marenn fiyèl. Mwen se marenn mwen, mwen fiyèl li. Li se fiyèl mwen, mwen se marenn li, m se marenn li, li fiyèl mwen. M pa konn moun sa. Oh. M toujou pale de li. Nope. Yes. Anyway, yes, m toujou pale de li. Ou pèdi. Next question. M toujou pale de li. It's your turn. Ok. Ki manje si chak jou nan lavi, yo di manje chwa, nan tout manje ki sou latè, yo ta di ki sa, se manje sa pou m manje chak jou pou tout rès vi m. Spaghetti! Kisa ankò? Yo! Banm di nou men, wè spaghetti a, m pa negosye l menm bòdè. Yo! Spaghetti a ze! Listen, spaghetti a men, depi w fè l byen, byen sèk, bon bagay, oh my God! Yo! Listen man. Make sure moun ki pral marye avèl la konn fè manje. Listen. Oh my God. Li pa bezwen konn fè manje sèlman. Sèlman spaghetti. Spaghetti a. Avèk ji grenadya, please. You gotta give it. Ooh. Moun ki, nou tande? Moun ki vle sa, sèlman spaghetti an. E pa vre non guys, m ap jwe. Fò w entèlijan tou, gen edikasyon. Ann ale. A e pou vant lan ou byen konn fè espageti sa, e pou vant lan, men pou rès la gen toujou. Yeah. Sa vle di what? Nou de a 1 sou mwen. Kisa m, oh w ap gen sa. What? You just said don't look for something that's difficult. You crazy? Okay. Okay. Alright. Okay. Kisa ki fè m santi m byen lè m santi m sèl? Mwen fè ki fè m santi m byen lè m sèl. Mizik! Oh. Yo! Sèl mizik li tande. E wè ande yon bagay k ap pase k ap sakaje l menn se mizik li. Li pa nan pale a moun. Ou wè li fè flou. Ou pa ka jwenn li. Ou tèt ap rele. Li pa li menm. Mizik. Mwen pou tèt li m ba yon atis pou l ka tande m chak jou. Oh man. That's crazy. That's crazy. Yep. That's crazy. Okay. It's my turn now. Alright. What is my favorite cereal? Cornflakes! Cornflakes! Cornflakes? M pa konnen jan yo di l la. Cornflakes, cornflakes, youn ladan. Alright, you got it, you got it, you got it, you got it. Alright. Yeah, m ap bay fasil, bay fasil. A se m ayisyen, ou m pa nan, se cornflakes, ban m cornflakes mwen, epi that's it. Ban m cornflakes mwen. Ki spò prefere m? Spò. Bon. Gade tenis. Yeah, a se son, menm si l pa ka kouri pou 2 minit, but still tenis. Oh man. Yeah. Ok, ki spò si m te vin, si m te vini isi, oubyen, ok, ki spò si m te konn fè l an Ayiti, lè m vin isi m t ap bon ladan l e m t ap rive gwo. Basketball. Yeah. E gwo basketè m ye isi, men malerezman, lè m Ayiti yo voye boul basket yo pou mwen, choute m konn choute yo. So. Ok. Yeah, what else? Nou rete 2, m rete 2. Alright. Yeah. Let's go, man. You losing anyway. You winning. M pa konn pèdi non, man, but akoz se channel pa w, m oblije. Ki. Let's get it. Kijan m reyaji lè yon moun fè m fache? What? Kijan w reyaji lè moun fè w fache? Yeah. Èske m mete tèt pou tèt a moun nan, m joure l? Non, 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 m kriye, oubyen m rete pou kò m, oubyen m pa di anyen? M pral di w. Lè w fache avèk moun, men sa w fè. W al nan kwen ou sèl ou, epi ou pliye. Kòman yo rele bagay sa an Ayiti a? M bliye non bagay sa a, ou pliye. Kon moun, kon ti bebe k anndan vant manman l, li pliye. Pafwa, ou just, ou pa pale. You don't say nothing and then you start crying. That's it. Easiest thing ever. Li fè kòmsi e nan vant manman l li ye, li pa pale a pèsòn epi je dlo ap koule nan je l. Depi ou pa al mare avèk li menm, kèk kalòt pou ba l lè l fè sa tande. Fè sabote l pou mwen. Yeah. Yeah. Alright. Mwen menm. Alright. Ok, m pral di w 3 bagay. 2 nan yo se manti, youn nan yo se verite. Ok. Alright. Se dènye an wi. Huh? Se dènye an. Okay, that's fine. Ok guys, so Ok. M se premye pitit manman avèk papa m, yo te marye avan yo fè m. M se yon nèg ki sot Latòti. E m te fè senkyèm ane an Ayiti avan m vin isi. Ou di konsa 2 nan yo se mansonj? Youn se verite? Ok. Ou fèt Latòti? Ok. Good. Nèg zile tout tan wi man, nèg zile a. So, ou menm ki pa konn ki bò Latòti ye, m pa konn pou kisa w an Ayiti. So. E mwen pa konn bò Latòti. Non. Anyway, go ahead. Anyway guys, pa bliye al abòne. Pa aprann kreyòl tou. Pa bliye al abòne nan channel pa m nan ki se Haiti Made Brand, ok, am di w la, Haiti Made Brand. Si w t ap di sa an kreyòl, ou t ap di Haiti Made Brand la. Si w t ap di l an kreyòl. E Haiti fè brand. Oh! Yeah. An m di nou. Tout orijin, tout, wè tout lòt bagay se China soti, mwen m sot Ayiti, sa vle di se mwen ki orijinal la. Wè am di w la, orijinal la. Wè vizaj li? Ha, wè, made in Haiti, made Haiti, wè, Haiti made brand. Sa vle di tout sa, tout lòt se nan China soti. Made in China. La, so, wè, li sot China li menm. Anyway, so, m byen kontan pou m patisipe nan channel ou, e m ta swete moun yo al sipòte m tou, paske mwen m se yon gwo fotografè nan Miami tou, si nou bezwen, an di la, m ap fè tout bagay. Just ale sou Facebook, ekri New Vision Productions, epi w ap jwenn mwen. Monte sou Instagram. Mete Godson_96. E lòt la ankò, LVP Productions underscore photo. Yeah. So, pa neglije tou, al follow mwen sou Instagram ki se Lena_Bonita 3A. Pa mwen 3A non. So guys, à vous de décider, non. Ak ou menm pou deside ant nou de a kiyès ki genyen. Si w santi se Sachou ki gen ekri team Sachou. E si w santi se Brain ki gen ekri team. Yo, gang, gang, gang. You already know, man. Kote mesye yo, chofe pou mesye. You already know, man. Si nou bezwen m back nan channel la ankò, fè m konnen. You know what I'm saying? Let me know. Well, let her know. Fè l konnen pou l ka fè m envite m back. Next time m ap vini, w ap peye m, paske m ap vin bèl bay imaj, bèl imaj konsa pou vizaj mwen, m ap jwenn kòb. But anyway, yeah, it was good for me to the channel, man. Yeah. Thank you, people. Take care. One love. So guys, si nou toujou vle nou mennen l pou nou, fè m konnen, e m ap mennen l pou nou, so. Mèsi dèske w te vini nan channel mwen, mesye. Pa gen pwoblèm non, madam. M byen kontan, se yon plezi pou m te la. Plezi. Se yon plezi pou je suis là avec toi. E a la e mwen swete ke yon lòt pwochèn fwa pou je la patisipe sou yon channel. Thank you, thank you. Ou mèt poze. Mwen tounen nan anglè avèk ou, tande. Plezi. Oh man. But yeah guys, it was a pleasure. Hey guys, si nou bezwen m fè prank sou li tou. Nah, man. Just text me sou Leina_Bonita 3A. Di m ki prank pou m fè sou li, nou konnen ke l ap fache, nou konnen ke l ap pran tou. Paske nenpòt sa m di l li pa kwè. So, ou konnen li fin, lè yon moun kòmanse konnen w byen, nenpòt sa ou di l li p ap kwè. So, di m, please, please, di m yon bagay m konnen ke l ap. Ok guys, so. Ban m di nou, ban m di nou tou. Avan pou moun ya di pou fè prank sou mwen, ban m di nou yon bagay. Wè m se yon moun man, li gen dwa di pye l kase la, tou kon m pa wè bout la atè a, m p ap kwè l non. So m pa konn sa w ap di. Degaje nou, m pa konnen, degaje nou. Epi se ou k pral viktim nan ankò, m pa konn poukisa non, but ok, m pa gen pwoblèm. Go ahead. Go ahead. Mèsi guys dèske nou te la avèk mwen, ou menm ki toujou la ki rive jiskaske nan videyo fen videyo sa ou poko abòne, kisa w ap tann pou w abòne? E pa neglije like epi kòmante. So, bye! Deuce. Go click it. Go get it. Go get.